Bonswa tout moun, byenvini nan premye epizòd Sante Don pou ane 2022 ke mwen menm Lanlande mwen pote pou nou. M ap di tout moun Happy New Year and m ap pote ti konsèy pou nou pou m di nou jodi an nou pral pale de pou ki rezon pou nou ale kay doktè, pou nou fè egzamen, pou nou fè pwofilaksi bay yon espesyalis. Wi, nou tout konn sa. M rete kwè ke anpil nan nou sipoze like bwose dan nou maten e swa, most likely, m asime ke tout moun fè sa. However, bwose dan nou maten e swa pa jis enough. Ou sipoze ale kay doktè, at least fè cleaning pa yon hygienist, at least chak 6 mwa. Ou di mwens tou, sa konn rive dèfwa, si toutfwa ou pa bwose dan w jan w ta sipoze fè l la, ou pa fè pwofilaksi a chak 6 mwa, sa ka rive ou oblije wè yon espesyalis. Mwen gen yon fenomèn ke mwen menm pèsonèlman m ap deal ansanm avè l, paske jan nou ka asime pa gen anpil Ayisyen ki fè kesyon de, you know, assistant nan kesyon dantè. Lòske ti grenn Ayisyen ki konn vini, yo jis vini, yo di w konsa, oh, mwen jis bezwen pou w fè cleaning pou mwen, m pa bezwen egzamen, sa egzamen ap itil mwen. Like, m pa konn nan ki lang pou m di l, m pa konn kijan pou m eksplike l, pou m nice. Please, do not go to the dental office and just say, mwen jis bezwen fè pwofilaksi without egzamen. Yo pa p okipe nou, se pa paske yo pa renmen Ayisyen, but it does not work that way. Anvan pou hygienist lan wè w, you have to get an exam to know what you need, because ou ka asime ou jis bezwen pwofilaksi epi ou bezwen plis ke sa. Paske sa gen dwa rive ou oblije wè espesyalis nan kesyon cleaning dan, yo rele moun sa yo periodontist, like the perimeter, like moun sa dèfwa l oblije ba ou anestezi pou yo ka ale anba gum yo, anba jansiv yo, pou yo retire bakteri ki ap ba w pwoblèm nan. Kisa sa vle di? An bon kreyòl. Ou ka konn rive konsa w ap bwose dan w, epi ou wè ke jansiv ou ap senyen, ou di mwens jansiv ou anfle. Ou santi tout bouch ou ap fè w mal toupatou, e ke ou like, jan w ap eksplike moun nan, w ap di konsa, se pa kòmsi m gen dan fè mal non, se kòmsi m santi jansiv yo ap fè mal. Sa se yonn nan pi gwo siy ke ou gen periodontal disease. And fò w trete l. Pou ki rezon pou trete l? Paske ou ka transmèt li bay partner w. Ou menm ki gen mennaj, ki gen mari, like, hey, tcheke dan l. Because anyway, w ap bo moun sa, w ap pataje saliv ou a moun sa, kòman w t ap santi w ou menm w ap take care dan w, kounye a pou al pran maladi, you know, bakteri nan jansiv just because you just kiss, you know, I know it's your significant other, I get that, but at the end of the day, nou youn veye sou lòt. Because me personally, teeth is big on me. If you're talking to me, you say hi to me, the first thing I say, hey, can you smile? Can I see your teeth? Like, hey, you know, stuff like that. I have to see your teeth. And at least fò je m ka montre, like, you know, li pa anfle, it's like, you know, I know I cannot, you know, tell what's going on just by looking at it with my just, you know, my eyes like that without x-rays. But however, gen de seri de jansiv w ap gade, you don't need to be an expert to know like something must be wrong. So, please, tcheke sou partner w. Gade bouch li, gade dan l, like, you know, menm si se mari w, that's not being disrespectful because ou ka pran l nan men mari w, si w gen timoun ou, like, nou moun ki renmen bo pitit nou, imajine w ap transmèt, like, bakteri nan jansiv from your husband or from your wife to your kid, to yourself too. It's important as well. Please, please, please check on your partner, check on yourself. You don't need somebody to check on you because you need to feel like if it's wrong, you know. Lè w ap bwose dan w, jansiv ou ap senyen, ou santi jansiv ou anfle, ou wè li kòmsi like li ensipòtab, li jansiv ou ka fè w mal, ou ka santi tout dan w ap fè w mal, like dèfwa se pa dan ki bezwen rache, you have periodontal disease. So please guys, go see your doctor, get an exam. If you cannot just like get a regular prophylaxis, then y ap ba w yon referans pou al wè espesyalis ou ki se the periodontist, so pou ka fè tretman pou yo ka mete antibiotics nan jansiv ou, epi pou ede w, epi pou pa bay partner w maladi. Se pa sèl maladi seksyèlman kòmsi ki maladi, like, best and believe I would hate to catch, you know, the periodontal disease thing from somebody. I don't have to worry about that. However, please check on yourself, check on your partner, and let's get it done. Let's get our teeth clean. It's 2022. Thank you so much, guys. And as you guys can see, I'm wearing that beautiful t-shirt. It's like, let me stand up for a moment. It's Alta flavored. This episode is sponsored by this company. It's gonna be out soon. It's like a good, like, sa moun yo rele some hot sauce, but it's from Haiti. So this episode is sponsored by us, by them. So just check us out. Check the website below. Get your sauce. It's really good. And thank you so much.